Donk, aprè tout sous ke n pale avèk yo, ok, Doktè Reginald Boulos jwenn arestasyon l vandredi maten. Antouka, e pa wè yo wè lavi. Ok. Alò gen de moun k ap di poukisa yo wè Jacqueline Charles pa fè atik sou sa. Bon, a se Jacqueline. E poukisa Miami Herald pa fè atik sou sa? Sa se Miami Herald. Men m p ap ba nou manti, nou pa bezwen Miami Herald pou nou konfime yon enfòmasyon ki gen rapò a peyi a. Kòrèk. Ok? M pa kwè nou bezwen Miami Herald pou nou konfime yon enfòmasyon ki gen rapò a peyi a, madam, mesye. Kanmenm ti merit sa fò nou bay kanmenm jounalis, sèten jounalis ayisyen nan sans sa. Isi a nan Maten Deba, konbyen fwa nou menm nou bay enfòmasyon, se jis aprè CNN al bay li sou Ayiti? Konbyen fwa nou menm nou bay enfòmasyon nan Maten Deba, se jis aprè New York Times ap fè atik sou li? Donk nou pa ta bezwen ap ret tann Miami Herald pou nou di èske se sa oubyen si se pa sa. Non. Doktè Reginald Boulos, apati de tout sous ke nou genyen yo, yo arete l vandredi maten. E selon lèzenfòmasyon, e demen maten m ap vin avèk plis enfòmasyon pou nou. Selon lèzenfòmasyon, yo ta larestasyon di doktè Boulos, jodi a, se ta FBI ki fè l. M pa konn kote ice la prale, èske se ice k al pran misye epi FBI vin pran l nan men ice? Men se FBI ki nan dosye arestasyon Doktè Reginald Boulos la, madanm mesye, selon lèzenfòmasyon. Paske si te ice, madanm mesye, ice se yon ekip ki la pou kesyon imigrasyon swit a politik administrasyon Donald Trump la li menm l ap mennen kont lèzimigran. E nan Florida, gon prizon ke prezidan Donald Trump fèk inogire avèk gouvènè Florida ki se DeSantis, ki rele Alcatraz Alligator. Lè yo pran w nan ice, kote y al avèk ou, y al avèk ou dwat nan Alcatraz. Si efektivman, si selon sa Valerio Saint Louis di, yo ta mennen l Alcatraz epi answit yo mennen l nan lòt prizon, sa vle di ke le dosye, se pa yon dosye ki gen rapò avèk kesyon imigrasyon. Nou klè sou sa. Paske si te imigrasyon li te ye sèlman, li ta p annik rete nan Alcatraz, paske Alcatraz, prizon sa a, sant detansyon sa a, li fèt espesifikman pou sa, pou imigre, pou moun ke yo pran nan kesyon ilegal, donk Ozetazini Damerik. Donk, si l pa rete Alcatraz, selon Valerio Saint Louis, sa vle di ke le dosye, li pa yon dosye de imigrasyon. Donk, nou dakò. Donk, dosye Doktè Reginald Boulos la, se yon dosye ki gen FBI ladan l. Mentnan, kanmenm nou wè ke genyen, gen dè jimnastik k ap fèt. E petèt gen de moun k ap eseye di, a, e pa vre, e pa konsa. Bon, ekoute, poukisa? Lè yo arete Laplanta avan yè la, tout moun wè Laplanta arete, epi apre Laplanta tounen Ayiti, li tounen nan peyi l. Laplanta di li menm, se pa pou vòlè yo depòte l. E pa pou kriminèl yo depòte l. Donk yo arete yon moun, yo arete yon moun. Kote ou wè donk le pwoblèm? Ok? Men sa pou nou konnen se ke si efektivman selon Valerio Saint Louis, kòm mwen di n demen maten, m ap vin avèk lòt detay pou nou, donk sou dosye sa a. Ok? Si efektivman se pou sa Valerio Saint Louis li menm li jwenn kòm enfòmasyon nan sous pa l la, yo ta arete l, savwa dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, blanchiman dajan e finansman dè gang. Madam, mesye, nous sommes aux États-Unis d'Amérique. E pa an Ayiti ou ye. Ok? Nous sommes aux États-Unis d'Amérique. E chak sa yo, ou konn sa yo vle di dans la justice américaine. Lè w gen yon dosye de asasina, lè w gen yon dosye de financement de gang, lè w gen yon dosye de blanchiman dajan, ou konn sa sa vle di Ozetazini. Sa vle di ke, èske la libération de mesye Boulos se pou demen maten? M pa konnen. Sepandan, Ozetazini, ou konn sa deja. Se money talk, bullshit walk. Ok? Depi gen lajan, depi l gen bon avoka, li mete bon lajan atè a, donk ou ta sezi wè kòmsi li menm, bon pa sezi wè, ou ta wè ke kòmsi donk la li menm li libere, oubyen li retounen an Ayiti, oubyen yo depòte l, nenpòt sa l te ye a. Donk, ki rezon ki fè ke yo arete l? Se la la kesyon. Paske kanmenm, Valerio Saint Louis li menm li klè, fò wè ke li t al nan sous li. E jiska prezan, se sa ki rete dans l'opinion. Mais sur la question de l'arrestation, effectivement, le docteur Reginald Boulos a été arrêté, ok, le week-end écoulé, donc par FBI, également ICE. Sa se enfòmasyon an. Mentnan, pou ki rezon, pou ki motif, nou pa konnen. Men kòm mwen di n, Valérien Saint-Louis kòm jounalis, li menm li mennen ankèt pa l, se sa ki pratikman donk dan lopinyon. Kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse, kesyon blanchiman dajan, kesyon donk finansman de gang. Sa yo n ap konnen yo nan semèn sa a, paske kanmenm pa gen anyen ki kache. Donk Etazini, donk tout sa ki genyen, donk ki gen rapò avèk lajistis, on moun yo arete, li piblik sou tout sit ofisyèl, donk sistèm jidisyè la, madam, mesye, donk Ozetazini Damerik. Donk aprè tout sous ke n pale avèk yo, ok, Doktè Reginald Boulos jwenn arestasyon l vandredi maten. Antouka, e pa wè yo wè lavi. Ok. Alò gen de moun k ap di poukisa yo wè Jacqueline Charles pa fè atik sou sa. Bon, sa se Jacqueline. E poukisa Miami Herald pa fè atik sou sa? Sa se Miami Herald. Men m p ap ba nou manti, nou pa bezwen Miami Herald pou nou konfime yon enfòmasyon ki gen rapò a peyi a. Kòrèk. Ok? M pa kwè nou bezwen Miami Herald pou nou konfime yon enfòmasyon ki gen rapò a peyi a, madam, mesye. Kanmenm ti merit sa fò nou bay kanmenm jounalis, sèten jounalis ayisyen. Nan sans sa. Isi a nan Maten Deba, konbyen fwa nou menm nou bay enfòmasyon, se jis aprè CNN al bay li sou Ayiti? Konbyen fwa nou menm nou bay enfòmasyon nan Maten Deba, se jis aprè New York Times ap fè atik sou li? Donk nou pa ta bezwen ap ret tann Miami Herald pou nou di èske se sa oubyen si se pa sa. Non. Doktè Reginald Boulos, apati de tout sous ke n genyen yo, yo arete l vandredi maten. E selon lèzenfòmasyon, e demen maten m ap vin avèk plis enfòmasyon pou nou. Selon lèzenfòmasyon, yo ta larestasyon di doktè Boulos, jodi a, se ta FBI ki fè l. M pa konn kote ice la prale, èske se ice k al pran misye epi FBI vin pran l nan men ice? Men se FBI ki nan dosye arestasyon Doktè Reginald Boulos la, madanm mesye, selon lèzenfòmasyon. Paske si te ice, madanm mesye, ice se yon ekip ki la pou kesyon imigrasyon swit a politik administrasyon Donald Trump la li menm l ap mennen kont lèzimigran. E nan Florida, gon prizon ke prezidan Donald Trump fèk inogire avèk gouvènè Florida ki se DeSantis, ki rele Alcatraz Alligator. Lè yo pran w nan ice, kote y al avèk ou, y al avèk ou dwat nan Alcatraz. Si efektivman, si selon sa Valerio Saint Louis di, yo ta mennen l Alcatraz epi answit yo mennen l nan lòt prizon, sa vle di ke le dosye, se pa yon dosye ki gen rapò avèk kesyon imigrasyon. Nou klè sou sa. Paske si te imigrasyon li te ye sèlman, li t ap annik rete nan Alcatraz, paske Alcatraz, prizon sa a, sant detansyon sa a, li fèt espesifikman pou sa, pou imigre, pou moun ke yo pran nan kesyon ilegal, donk Ozetazini Damerik. Donk, si l pa rete Alcatraz, selon Valerio Saint Louis, sa vle di ke le dosye, li pa yon dosye de imigrasyon. Donk, nou dakò. Donk, dosye Doktè Reginald Boulos la, se yon dosye ki gen FBI ladan l. Mentnan, kanmenm nou wè ke genyen, gen dè jimnastik k ap fèt, e petèt gen de moun k ap eseye di, a, e pa vre, e pa konsa. Bon, ekoute, poukisa? Lè yo arete Laplanta avan yè la, tout moun wè Laplanta arete, epi apre Laplanta tounen Ayiti, li tounen nan peyi l. Laplanta di li menm se pa pou vòlè yo depòte l. E pa pou kriminèl yo depòte l. Donk yo arete yon moun, yo arete yon moun. Kote ou wè donk le pwoblèm? Ok? Men sa pou nou konnen se ke si efektivman selon Valerio Saint Louis, kòm mwen di n demen maten, m ap vin avèk lòt detay pou nou, donk sou dosye sa a. Ok? Si efektivman se pou sa Valerio Saint Louis li menm li jwenn kòm enfòmasyon nan sous pa l la, yo ta arete l, savwa dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, blanchiman dajan e finansman dè gang. Madam, mesye, nous sommes aux États-Unis d'Amérique. E pa an Ayiti ou ye. Ok? Nous sommes aux États-Unis d'Amérique. E chak sa yo, ou konn sa yo vle di dans la justice américaine. Lè w gen yon dosye de asasina, lè w gen yon dosye de financement de gang, lè w gen yon dosye de blanchiment d'argent, ou konn sa sa vle di Ozetazini. Sa vle di ke, èske la libération de mesye Boulos se pou demen maten? M pa konnen. Sepandan, Ozetazini, ou konn sa deja. Se money talk, bullshit walk. Ok? Depi gen lajan, depi li gen bon avoka, li mete bon lajan atè a, donk ou ta sezi wè kòmsi li menm, bon pa sezi wè, ou ta wè ke kòmsi donk la li menm li libere, oubyen li retounen an Ayiti, oubyen yo depòte l, nenpòt sa l te ye a. Donk, Ki rezon ki fè ke yo arete l? Se la la kesyon. Paske kanmenm, Valery Saint Louis li menm li, li klè, fò wè ke li t al nan sous li. Jiskaprezan, se sa ki rete dans l'opinion. Mais sur la question de l'arrestation, effectivement, le docteur Réginald Boulos a été arrêté, ok, le week-end écoulé, donc par FBI, également ICE. Sa se enfòmasyon an. Mentnan, pou ki rezon, pou ki motif, nou pa konnen. Men kòm mwen di n, Valerian Saint-Louis kòm jounalis, li menm li mennen ankèt pa l, se sa ki pratikman donk dans l'opinion. Kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse, kesyon blanchiman dajan, kesyon donk finansman de gang. Sa yo n ap konnen yo nan semèn sa a, paske kanmenm pa gen anyen ki kache. Donk Etazini, donk tout sa ki genyen, donk ki gen rapò avèk lajistis, on moun yo arete, li piblik sou tout sit ofisyèl, donk sistèm jidisyè la, madam, mesye, donk Ozetazini Damerik. Donk aprè tout sous ke n pale avèk yo, ok, doktè Reginald Boulos jwenn arestasyon l vandredi maten. Antouka, e pa wè yo wè lavi. Ok. Alò gen de moun k ap di poukisa yo wè Jacqueline Charles pa fè atik sou sa. Bon, sa se Jacqueline. E poukisa Miami Herald pa fè atik sou sa? Sa se Miami Herald. Men m p ap ba nou manti, nou pa bezwen Miami Herald pou nou konfime yon enfòmasyon ki gen rapò a peyi a. Kòrèk. Ok? M pa kwè nou bezwen Miami Herald pou nou konfime yon enfòmasyon ki gen rapò a peyi a, madam, mesye. Kanmenm ti merit sa fò nou bay kanmenm jounalis, sèten jounalis ayisyen nan sans sa. Isi a nan Maten Deba, konbyen fwa nou menm nou bay enfòmasyon, se jis aprè CNN al bay li sou Ayiti? Konbyen fwa nou menm nou bay enfòmasyon nan Maten Deba, se jis aprè New York Times ap fè atik sou li? Donk nou pa ta bezwen ap ret tann Miami Herald pou nou di èske se sa oubyen si se pa sa. Non. Doktè Reginald Boulos, apati de tout sous ke nou genyen yo, yo arete l vandredi maten. E selon lèzenfòmasyon, e demen maten m ap vin avèk plis enfòmasyon pou nou. Selon lèzenfòmasyon, yo ta l'arrestation du docteur Boulos, jodi a, se ta FBI ki fè l. M pa konn kote ice ta prale, èske se ice k al pran misye epi FBI vin pran l nan men ice? Men se FBI ki nan dosye arestasyon Doktè Reginald Boulos la, madanm, mesye, selon lèzenfòmasyon. Paske si te ice, madanm, mesye, ice se yon ekip ki la pou kesyon imigrasyon swit a politik administrasyon Donald Trump la li menm l ap mennen kont lèzimigran. E nan Florida, gon prizon ke prezidan Donald Trump fèk inogire avèk gouvènè Florida ki se DeSantis, ki rele Alcatraz Alligator. Lè yo pran w nan ice, kote y al avèk ou, y al avèk ou dwat nan Alcatraz. Si efektivman, si selon sa Valerio Saint Louis di, yo ta mennen l Alcatraz epi answit yo mennen l nan lòt prizon, sa vle di ke le dosye, se pa yon dosye ki gen rapò avèk kesyon imigrasyon. Nou klè sou sa. Paske si te imigrasyon li te ye sèlman, li t ap annik rete nan Alcatraz, paske Alcatraz, prizon sa a, sant detansyon sa a, li fèt espesifikman pou sa, pou imigre, pou moun ke yo pran nan kesyon ilegal, donk Ozetazini Damerik. Donk, si l pa rete Alcatraz, selon Valerio Saint Louis, sa vle di ke le dosye, li pa yon dosye de imigrasyon. Donk, nou dakò. Donk, dosye Doktè Reginald Boulos la, se yon dosye ki gen FBI ladan l. Mentnan, kanmenm nou wè ke genyen, gen dè jimnastik k ap fèt, e petèt gen de moun k ap eseye di, a, e pa vre, e pa konsa. Bon, ekoute, poukisa? Lè yo arete Laplanta avan yè la, tout moun wè Laplanta arete, epi apre Laplanta tounen Ayiti, li tounen nan peyi l. Laplanta di li menm, se pa pou vòlè yo depòte l. E pa pou kriminèl yo depòte l. Donk yo arete yon moun, yo arete yon moun. Kote ou wè donk le pwoblèm? Ok. Men sa pou nou konnen se ke si efektivman selon Valerio Saint Louis, kòm mwen di n demen maten, m ap vin avèk lòt detay pou nou, donk sou dosye sa a. Ok. Si efektivman se pou sa Valerio Saint Louis li menm li jwenn kòm enfòmasyon nan sous pa l la, yo ta arete l, savwa dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, blanchiman dajan e finansman dè gang. Madam, mesye, nous sommes aux États-Unis d'Amérique. E pa an Ayiti ou ye. Ok, nous sommes aux États-Unis d'Amérique. E chak sa yo, ou konn sa yo vle di dan la jistis amerikèn. Lè w gon dosye de asasina, lè w gon dosye de finansman de gang, lè w gon dosye de blanchiman dajan, ou konn sa sa vle di Ozetazini. Sa vle di ke, èske la libération de mesye Boulos se pou demen maten, m pa konnen. Sepandan, Ozetazini, ou konn sa deja. Se money talk, bullshit walk. Ok? Depi gen lajan, depi gen bon avoka, li mete bon lajan atè a, donk ou ta sezi wè kòmsi li menm, bon, pa sezi wè, ou ta wè ke kòmsi, donk la li menm li libere, oubyen li retounen an Ayiti, oubyen yo depòte l, nenpòt sa l te ye a. Donk, ki rezon ki fè ke yo arete l? Se la la kesyon. Paske kanmenm, Valery Saint-Louis li menm li klè, fò wè ke li t al nan sous li. Jiskaprezan, se sa ki rete dans l'opinion. Mais sur la question de l'arrestation, effectivement, le docteur Réginald Boulos a été arrêté, ok, le week-end écoulé, donc par FBI, également ICE. Sa se enfòmasyon an. Mentnan, pou ki rezon, pou ki motif, nou pa konnen. Men kòm mwen di n, Valerian Saint-Louis kòm jounalis, li menm li mennen ankèt pa l, se sa ki pratikman donk dans l'opinion. Kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse, kesyon blanchiman dajan, kesyon donk finansman de gang. Sa yo n ap konnen yo nan semèn sa a, paske kanmenm pa gen anyen ki kache. Donk Etazini, donk tout sa ki genyen, donk ki gen rapò avèk lajistis, yon moun yo arete, li piblik sou tout sit ofisyèl, donk sistèm jidisyè la, madam, mesye, donk Ozetazini Damerik. Donk aprè tout sous ke n pale avèk yo, ok, doktè Reginald Boulos jwenn arestasyon l vandredi maten. Antouka, e pa wè yo wè lavi. Ok. Alò gen de moun k ap di poukisa yo wè Jacqueline Charles pa fè atik sou sa. Bon, sa se Jacqueline. E poukisa Miami Herald pa fè atik sou sa? Sa se Miami Herald. Men m p ap ba nou manti, nou pa bezwen Miami Herald pou nou konfime yon enfòmasyon ki gen rapò a peyi a. Kòrèk. Ok? M pa kwè nou bezwen Miami Herald pou nou konfime yon enfòmasyon ki gen rapò a peyi a, madam, mesye. Kanmenm ti merit sa fò nou bay kanmenm jounalis, sèten jounalis ayisyen nan sans sa. Isi a nan Maten Deba, konbyen fwa nou menm nou bay enfòmasyon, se jis aprè CNN al bay li sou Ayiti? Konbyen fwa nou menm nou bay enfòmasyon nan Maten Deba, se jis aprè New York Times ap fè atik sou li? Donk nou pa ta bezwen ap ret tann Miami Herald pou nou di èske se sa oubyen si se pa sa. Non. Doktè Reginald Boulos, apati de tout sous ke nou genyen yo, yo arete l vandredi maten. E selon lèzenfòmasyon, e demen maten m ap vin avèk plis enfòmasyon pou nou. Selon lèzenfòmasyon, yo ta l'arrestation du docteur Boulos, jodi a, se ta FBI ki fè l. M pa konn kote ice la prale, èske se ice k al pran misye epi FBI vin pran l nan men ice? Men se FBI ki nan dosye arestasyon Doktè Reginald Boulos la, madanm mesye, selon lèzenfòmasyon. Paske si te ice, madanm mesye, ice se yon ekip ki la pou kesyon imigrasyon swit a politik administrasyon Donald Trump la li menm l ap mennen kont lèzimigran. E nan Florida, gon prizon ke prezidan Donald Trump fèk inogire avèk gouvènè Florida ki se DeSantis, ki rele Alcatraz Alligator. Lè yo pran w nan ice, kote y al avèk ou, y al avèk ou dwat nan Alcatraz. Si efektivman, si selon sa Valerio Saint Louis di, yo ta mennen l Alcatraz epi answit yo mennen l nan lòt prizon, sa vle di ke le dosye, se pa yon dosye ki gen rapò avèk kesyon imigrasyon. Nou klè sou sa. Paske si te imigrasyon li te ye sèlman, li t ap annik rete nan Alcatraz, paske Alcatraz, prizon sa a, sant detansyon sa a, li fèt espesifikman pou sa, pou imigre, pou moun ke yo pran nan kesyon ilegal, donk Ozetazini Damerik. Donk, si l pa rete Alcatraz, selon Valerio Saint Louis, sa vle di ke le dosye, li pa yon dosye de imigrasyon. Donk, nou dakò. Donk, dosye Doktè Reginald Boulos la, se yon dosye ki gen FBI ladan l. Mentnan, kanmenm nou wè ke genyen, gen dè jimnastik k ap fèt, e petèt gen de moun k ap eseye di, a, e pa vre, e pa konsa. Bon, ekoute, poukisa? Lè yo arete Laplanta avan yè la, tout moun wè Laplanta arete, epi apre Laplanta tounen Ayiti, li tounen nan peyi l. Laplanta di li menm se pa pou vòlè l te tou yo depòte l. E pa pou kriminèl yo depòte l. Donk yo arete yon moun, yo arete yon moun. Kote ou wè donk le pwoblèm? Ok. Men sa pou n konnen se ke si efektivman selon Valerio Saint Louis, kòm mwen di n demen maten, m ap vin avèk lòt detay pou nou donk sou dosye sa a. Ok. Si efektivman se pou sa Valerio Saint Louis li menm li jwenn kòm enfòmasyon nan sous pa l la, yo ta arete l, savwa dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, blanchiman dajan, e financement des gangs. Madam, mesye, nous sommes aux États-Unis d'Amérique. E pa an Ayiti ou ye. Ok? Nous sommes aux États-Unis d'Amérique. E chak sa yo, ou konn sa yo vle di dans la justice américaine. Lè w gon dosye de assassinat, lè w gon dosye de financement de gang, lè w gon dosye de blanchiment d'argent, ou konn sa sa vle di Ozetazini. Sa vle di ke, èske la libération de mesye Boulos se pou demen maten? M pa konnen. Sepandan, Ozetazini, ou konn sa deja. Se money talk, bullshit walk. Ok? Depi gen lajan, depi gen bon avoka, li mete bon lajan atè a, donk, ou ta sezi wè kòmsi li menm, bon, pa sezi wè, ou ta wè ke kòmsi, donk la li menm li libere, oubyen li retounen an Ayiti, oubyen yo depòte l, nenpòt sa l te ye a. Donk, ki rezon ki fè ke yo arete l? Se la la kesyon. Paske kanmenm, Valery Saint-Louis li menm li klè, fò wè ke li t al nan sous li. E jiska prezan, se sa ki rete dans l'opinion. Mais sur la question de l'arrestation, effectivement, le docteur Réginald Boulos a été arrêté, ok, le week-end écoulé, donc par FBI, également ICE. Sa se enfòmasyon an. Mentnan, pou ki rezon, pou ki motif, nou pa konnen. Men kòm mwen di n, Valerian Saint-Louis kòm jounalis, li menm li mennen ankèt pa l, se sa ki pratikman donk dans l'opinion. Kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse, kesyon blanchiman dajan, kesyon donk finansman de gang. Sa yo n ap konnen yo nan semèn sa a, paske kanmenm pa gen anyen ki kache. Donk Etazini, donk tout sa ki genyen, donk ki gen rapò avèk lajistis, yon moun yo arete, li piblik sou tout sit ofisyèl, donk sistèm jidisyè la, madam, mesye, donk Ozetazini Damerik. Donk.